Kon la m tande yon sèl bagay Raphinha k pa la. Kilè Raphinha tout jwè sa? Raphinha meyè, anpil pa meyè jwè Brezil. Brezil ki gon baryè lib ladann. Bon men Raphinha pa meyè jwè Brezil. Kon la mwen fanatik Brezil vin avèk yon bagay e Yamal pa reponn nan. Sa vle di donk kounye a la m ap dakò avè nou wi. Si Real Madrid son ti ekip. Depi nou dakò Real son ti ekip bon m dakò Yamal pa reponn nan gwo match. Ane pase nèg la jwe 4 gwo match kont Real. Nan 4 nan pil nan pil nan pil nan pil skò yo. Yamal jwe 4 gwo match. Avan yè la ankò li jwe yon gwo match devan Real. Misye sot nèg yo pa vle ba misye meyè jwè koup dEròp la, nèg yo rele l meyè jèn jwè. Kijan l fè meyè jèn jwè? Figi l yo t ap achte? Kon la mwen fanatik Brezil gen al chache moun ki pa konn reponn nan gwo match yo tande. Al chache moun nan. Moun ki pa konn reponn nan gwo match yo al chache l. Kon la sèl jan m ap dakò avè nou se si Real son ti ekip. Yon match Lafrans Espay ap jwe. Lafrans ouvè skò bonè. Epi Lafrans t ap bare, Didier Deschamps ap bare. Nèg la fè kalite gòl li fè a sou, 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 sou kijan l rele? E goche k ap jwe nan Milan kounye a. Sou Rabiot. E Angletè a nèg la soti yon masterclass devan Langletè. Epi m tande Yamal pa Yamal pa jwe byen lan gwo match, se lan ti match. Albacete e Getafe e pa yo k plis lan konbyen gwo ekip ki gen lan chanpyona espanyòl la? Apre Real ak Barcelone. Se pa Atletico apre sa rès yo se se ekip mwayen avèk ranblè. Lan Lig dè chanpyon konbyen gwo ekip ki genyen? Kon la sa n rele gwo match la. Epi m wè Kimberly pran nan blòf sa li menm. Ap mande fò Yamal reponn nan gwo match. Match Real Madrid yo pa gwo match? W ap koute fanatik Brezil k ap vin blofe moun, ap di w Yamal pa reponn. Paske yè Yamal jwe mal devan Atletico, Yamal pa reponn nan gwo match. Sa di lè misye soti meyè jwè jwè koup dEwòp la, se pat e pat gen gwo pat gen gwo ekip nan koup dEwòp la. Lafrans son ti ekip, Langletè son ti ekip. Lalmay son ti ekip. Gade sa ekip sa yo Lespay te jwe. Espay jwe Lalmay kadefinal, e Lafrans semifinal, Langletè final. Sa yo se ti ekip yo ye? Mesye, al chache maladi nou genyen an, al bay li kote pwen nou pran an pou nou sanwont lan, al remèt li tande. Pwen sanwont nou pran al remèt li. Bon, Messi k Messi gen de match li pa regilye. Kon la se Yamal n ap mande pou l regilye nan tout match. Ou l pa make gòl. Kon la m tande yon sèl bagay Raphinha k pa la. Kilè Raphinha tout jwè sa? Raphinha meyè, anpi l pa meyè jwè Brezil. Brezil ki gon baryè lib ladann. Bon men Raphinha pa meyè jwè Brezil. Gon baryè, Brezil pa gen mèt la, Brezil gon baryè lib. Anpi Raphinha pa pran l. Kon la mwen fanatik Brezil bezwen bay Raphinha mèt Barcelone. M la nou konn bagay sa yo pap pase. Nan kisa Raphinha mèt Barcelone nan? Raphinha, anpi Raphinha pa al mèt Brezil. Brezil pa gen okenn gran jwè la, li pa gen okenn gwo jwè. Brezil bezwen yon mèt wi. Se Vinicius n ap rele gwo jwè a, nou tout wè lè l nan Brezil se yon jwè tankou tout moun li ye. Ebyen ke Raphinha pran plas Vinicius epi l mèt Brezil. N ap vann, n ap vann, n ap vann pate cho epi gen moun k ap achte l nan men nou vre. Mwen m la. M la bagay sa yo p ap pase. Ala afè rale bagay Yamal pa jwe kont gwo ekip, pa reponn devan gwo ekip. On a pou nou di misye Real s on ti ekip. Paske mwen m wè depi misye jwenn Real se maltrete l maltrete l. Maltrete. Mesye pran men nou tande. Pran men nou. Lè m la blòf sa yo p ap pase. Nan nou bliye koup dEwòp dè nasyon an nou bliye l. Pandan jwè pa nou ap flòp. Jwè n ap rele gran jwè ap pase flòp. Lan, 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 lan Kopa Amerika k fè nou pèdi balon dò epi n ap kriye. Pandan ke ti nèg la li menm l ap briye. Yo bezwen l kote ekip li an danje, li soti masterclass pou l met ekip li deyò, men m tande l pa reponn ankò. Ki laj misye genyen? Se yon jwè 24 an, yon jwè 26 an? Kot blòf sa a soti la a? Mwen frè e mwen e nou.